pa frape dèyè l lè l ap pase bò kote m tanzantan, li pral santi l bon, li rive, li pèdi valè l, li bezwen yon gason pou frape dèyè l. Men pozisyon kwaze a. Ou gen sa, ou gen sa. Epi de aparèy yo rankontre ansanm. Ou gen sa. Pa eseye. Wè li? Sa vle di ke fòk sèks la, e sa Bib la di pou rejwi madanm ou. Se pa yon sèl kote ou kouche, se yon kabann, yon sèl bò. Pa lage plis. N ap di bonswa avèk tout moun. E nòmalman, e se pa abitid nou e pou nou tande yon bagay k ap fè aktyalite epi pou nou bay opinyon nou. Men nan sitiyasyon sa a, nou oblije bay opinyon nou. Paske pou sa Ayiti ap travèse la, pou sitiyasyon Ayiti ap travèse la, gen de bagay ki pa sipoze ap pase nan sosyete a epi pou pa gen yon egzanp ki trase. Ti mesye ki gen zam yo, yo poko ka pran yo paske yo gen zam, paske ou pa ka al monte sou yo konsa ou menm pou mouri. Se pa paske ou pè mouri non, men gen yon jan pou vini, ou pa ka vini pouw mouri. Sa ka rive ou mouri, men ou pa ka vini pouw mouri. Men si gen yon bandi kap fè de movèz aksyon, li pa gen zam nan menl, se trakel. E map di nou sa byen, Sa pastè Amel Lafleur fè a, li gen pri. M pa konn ki pri l genyen. Se sèl lajistis ki konnen ki pri. M pa konn si se 20 an prizon, 15 an prizon, 10 an, 5 an prizon. M pa konnen si se lisans li pou yo retire oubyen si se legliz la pou yo fèmen. Sa k fè m di pou yo fèmen legliz, asanble a, paske se li menm ki tèt la. E ou konn sa k pi fè m mal? Pa gen yon grenn kretyen nan legliz la, pa gen yon manb nan legliz la ki ka di non, pastè, sa w ap fè a la a, li pa ka fèt konsa non. Men mezanmi, kilè Ayisyen ap gen kouraj yo te genyen avan an? An, pastè Amel Lafleur, ban m di w yon ti bagay. Si w ap fè edikasyon seksyèl, ou sipoze ap karese moun anndan legliz la? An, pale avèk moun yo pa sifi? Ou ka pale avèk moun yo eksplike l. Moun yo yo adilt. Gen langaj ou ka pale avèk moun yo, yo konprann. Timoun ki la yo pa ta bezwen wè w ap vilgarize yo konsa. Se pastè w ye, ou sipoze yon egzanp. An pastè Amel Lafleur, ou pa ka fè diferans antre amou patènèl avèk lanmou pou yon mari ka bay yon madanm. An lanmou papa bay pitit la, se bal tap nan dèyè li e karese tete li, sitou an piblik. E ou konn sa k pi fè m mal la, se lè ou di konsa, li konn nan chanm ni w al kouche ansanm avè l. Ou alèz pou antre nan chanm ni. Pandan l nan kay la, sa vle di se abitid ou. Timoun nan, se nòmal l ap di konsa ke li pa gen pwoblèm ak sa. Men, si depi l piti se konsa w ap trete l, sa pa anyen pou li. Yon timoun, se aprann pou aprann timoun nan, piga l, lè yo ba l yon bagay pou l di mèsi. Lè yo pile l, pou moun nan di l ekskiz, li menm tou lè l pile yon pou yon moun, pou moun nan, pou moun nan ekskize wi. Sa aprann wi pou aprann timoun nan sa. Ou menm si w aprann pitit ou a, ba l tap nan dèyè l, fè l santi l fanm, mezanmi, pou on papa ki pou fè yon pitit santi l fanm, non, se pa djòb yon papa sa. Pastè, se yon gason ki pou fè pitit ou santi l fanm, se pa ou. E pa ou kòm papa. Djòb sa pa pou ou. Djòb papa se bay timoun nan edikasyon, konprann, fè timoun nan konprann kòman pou l viv nan sosyete, kijan pou l respekte moun, kijan pou l renmen moun. Non, se pa montre timoun nan fè lanmou, non. Yon papa pa montre yon pitit fè lanmou. Hein? Ou ka montre pitit ou kòman pou l trete mari l anndan kay. Ou ka di pitit ou ki sansibilite yon mari genyen, paske ou menm ou se yon mesye marye. Ou ka di pitit ou kijan pou mari l trete l. pou l santi l byen. Kijan sa mari l dwe fè l ak sa mari l pa dwe fè l. Se sa w ka di yon pitit ou. Ou ka di pitit ou kòman pou l sèvi mari l, pou mari l renmen l. Paske ou se yon gason, ou kapab di plizoumwen kisa yon gason renmen nan yon fi. Men pastè, se pa karese tete l an piblik, se pa ba l tap, sitou w di w sa, ou konn fè sa tanzantan lakay. Sa k pi fè m mal la, se lè w di konsa, e m konn rele l pandan l Etazini, m mande l kòman tete m yo ye, li di a yo la yo sonje w. Sa vle di se abitid ou pastè. Woule tete tifi a. Li pa bon. O! Enben pastè m ap di w sa, sa w fè a piske w fè l, ou konnen l pa anyen. Ebyen men kijan moun viv. Nan yon sosyete men kijan moun viv. Ou ka toujou leve w fè yon bagay. Men kounye a se lè sosyete a leve kont li, yo kondane l, se lè sa w pral konnen sa w fè a pa bon. Ou ka toujou ekskize w, men ou konnen gen yon bagay ou fè, li gen yon pinisyon. Li gen yon pri, fò w peye l. Fò w peye l wi. Fò w peye l. E lajistis peyi m, tout Ayisyen dan lemond antye ap tann yon repons. Nan men nou. Paske bandi sa a, li pa gen zam. Bandi sa pa gen nèg ki antoure l. Alò, m di l pa gen zam, m pa konnen. Piske mwen a chak fwa m wè l nan ekran, m pa janm wè zam nan men l. Li pa gen zam. N ap tann lajistis trake sa. DCPJ, pèp ayisyen ap tann ou. Ka gen motif, nou pa ka al dè Ti Lapli, nou pa ka al dè Izo, nou pa ka al dè Lanmò 100 jou, nou pa ka al antre Kanaran, nou pa, paske yo gen zam, m konprann. Men grenn sa a, pa gen zam. Grenn sa a, yo gentan met entèdiksyon sou li, li pa ka vwayaje pou l pati. Grenn sa a, nou ka pran l. N ap tann nou. Paske fòk moun respekte moun nan peyi sa a, fòk moun konnen Ayiti gen moun. An nou panse Ayiti pa gen moun? Ayiti gen moun. E sa fè n ap fè sa nou vle? Non, l gen moun. Ayiti gen moun ki renmen l. Ayiti gen moun ki ayisyen tout bon. Ayisyen gen moun. An, pastè, pastè Amel Lafleur, lè w fè sa, ban m di w. Kisa w di ti mesye ki gen zam yo pral fè yo menm? E m garanti w, pa gen yon nèg sa yo gen zam nan men yo ki pral fè pitit yo sa. E k ap menm fè kouzin yo sa. Sa w sa w wè w ap fè a la a. Non, pastè, ou rive twò lwen. Sitou ou gen yon akizasyon sou do w. Hein? Ou gen yon akizasyon sou do w. Tout moun pran pou ou. Frè Gab, n ap tann ou. Fò w di yon mo. Nou pral wè sa w pral di, frè Gab. M konprann. M konprann, ou abitye avèk pastè Amel Lafleur, bon, kòm ou gendwa pa t ap viv avè l nan kay, ou gendwa pa fin konnen l nèt. Ok? Menm jan tou, mwen menm tou, m te ka pran pozisyon, m te ka di, bon, se yon pastè, m pa kwè l ta ka fè sa, yo gendwa pa, men, fwa sa a, non. Fwa sa a w kanpe an piblik, w ap karese tete tifi a, w ap ba l tap nan dèyè l, w ap bo l sou bouch. Le pire, ou fè l chita sou ou, ou di konsa, gade wè kounye a la, aparèy ap kole ak aparèy. Non, mezanmi, non. Non ooh konsa menm Ayiti pam nan ke tout moun ap pran yon tifi lè lap pase sou ou se vlope kòl kounye a se sa w vle vin montre sa vle di ebyen lòt frè yo nan legliz la tou kounye a kisa w pral di yo ou pa ka di yo anyen non lè yo kanpe nan legliz la si yo rete andan legliz la la len ap manyen lòt ou pa ka di anyen non. Wi kounye a ou pral tounen ou pral gen yon legliz bòdèl, ou pral gen yon legliz disko. Moun chita sou moun anndan legliz la, epi ou menm w ap bay prèch. Non. Nou p ap ka kite sa pase. Sa a p ap ka pase. Kòm sa yo pa gen zam ki pou touye moun non, nou p ap kite sa pase. E m konnen gen pastè onèt, gen pastè ki gen plizyè pitit fi ki respekte pitit fi yo e ki respekte pitit fi lòt moun, ki respekte fidèl. Mwen m konnen. Mwen m konvèse avèk anpil pastè, konprann? Anpil pastè tou ban m anpil respè. Non. Non. E ou pa fè l paske ou pastè non. Ou fè l paske ou se yon vagabon. Ou fè l paske ou se yon bandi. Ou se yon bandi seksyèl. E sa k fè w fè l. E tout Ayisyen ap tann yon repons nan men lajistis ayisyèn. Yon tifi lakay ou, men sa w ansenye l. Ou di tifi a konsa, e ou pa k ap mache toutouni non sou nou nan kay la. Se papa w, se frè w ki nan kay la. Men sa w ap fè. Ou sipoze, lè w ap sòti nan douch la, w ap antre nan chanm ou, si toutfwa w panse moun ka wè w ap vlope kò w. Sa a, se yon pratik ou sipoze fè pandan nou la a. Yon lè yon etranje ka pa avè m nan salon an, se le moman w ap travèse epi etranje a wè w ni. Li pa sipoze wè w ni. Lè yon etranje nan kay la, li wè w ni, se ou manke l dega. Sa pa sipoze fèt. Fò w montre timoun nan fè. Se ou menm gason ki nan kay la ki pou di timoun nan men kijan pou l konpòte l. Sa pa vle di alèz, non, sa pa alèz. Pitit fi w ka vin pale yon seri de bagay avè w. Okontrè, pitit fi w ka vin di a papa, m gen yon moun k ap pale avè m la, m ta renmen w rankontre li. Wi, sa yo, se konvèsasyon papa avèk pitit. Men alèz avèk yon pitit pa vle di pou w ap wè l ni, pou w ap touche pati li. Non, se pa alèz la sa, non. Timoun nan, lè l te piti, ou konn pran l ou mete kilòt sou li. Yon fwa ke kounye a timoun nan ka met kilòt li sou li, se kite l met kilòt li sou li pou kote. Ou pa sipoze ap wè sa. Pastè Amel Lafleur, m kwè ou son pèsonaj, ou gen kèlke zane. Ou bliye nan lekòl, ti gason konn vin avèk glas, miwa yo mete anba ban an pou yo kapab wè ki koulè kilòt on tifi mete. E si yon ti gason ta rive di koulè kilòt on tifi mete, tifi a kriye, l al pot paran l plent. Koulè kilòt wi tifi a mete. E pa di w di w anyen de tifi a non. Koulè kilòt li ou di w wè. Depi w ta di koulè kilòt la se koulè a vre tifi a santi l ensilte. Kounye a pou pa w la li menm pou w ap di m konsa ou kanpe anndan legliz la w ap manyen tete li, w ap ba l tap nan dèyè li, w ap fè l vin chita sou ou, tout moun ap griyen dan yo, epi an bann zonbi anndan legliz la ap griyen dan yo, yonn pa ka kanpe pou yo vre. Kòm majorite legliz. Depi pastè a, depi se pastè a tout moun dakò, paske tout legliz an Ayiti, mwen map di, tout legliz an Ayiti se diktati. Wi. Se sa li ye. Son dikta, se pastè yo se diktatè yo ye. Paske sa yo di se sa. Lontan te konn gen komite, omwen si pastè a fè yon bagay yo ka rele l nan komite, nou pa gen sa. Pastè a li menm se chèf komite a, anpi se fini. Non. Leta sipoze fouye bouch nan sa. Mezanmi kretyen yo, map di nou sa. Nou gen timoun. Nou gen timoun. E yo, nou pa zonbi vre. Konprann? Yo pran nou kòm zonbi, men nou pa zonbi vre. Nou se moun. Sipoze gon lidè ki pou fè preparasyon pou nou, konprann, ki pou di nou mesaj la, omwen yon lidè e ki fè plis rechèch, ki pou fè nou konprann kèk bagay nan. Men mezanmi, pastè a pa papa nou. Pastè a pa mèt nou. Se yon lidè li ye, ki pou, paske tout moun pa ka yon lidè, paske fòk gon moun, yon moun ki saj, ki kapab prezante nou pawòl la. Men mezanmi, se pa chèf, e pa li k ban nou manje, li pa la pou l ban nou manje, li pa la pou, se yon lidè, ok, menm jan yon fanmi li gen papa, men papa se pa chèf pou l fè sa l vle. Eseye konprann sa, yon legliz se yon enstitisyon li ye. Antouka se sou sa nap pale, se sou sa nou rete, men gen plizyè deriv kap pase nan mond evanjelik la, fò yo kanpe yo. Wi, fò yo kanpe yo. Nou konnen gen moun ki met pase genyen, gen moun, men, kèlkeswa sa yon moun ta di, men sa k vizib yo, pastè a kanpe lap bay demwazèl la tap nan dèyè li, lap manyen sen li, lap petri sen li, ou konprann, lap bo l sou bouch li, fè l chita sou li, epi lap repete de mo vilgè, non. Tout moun an Ayiti konnen, pati jenital yon moun, an kreyòl depi w di l se betiz. Ya, se konsa l ye, se konsa nou jwenn li, nou pa ka chanje l. Konprann? Nou pa ka chanje l. Lè moun di l, li sonnen mal nan zòrèy moun. Men pastè Amel Lafleur, li alèz pou l di, oh, ou konnen w gen bèl sesi, ou konnen m renmen tèl, tèl afè w. Mezanmi! Kote nou pran la papa? Hein? Pitit ou, kòman w fè renmen l? Ok, ban m di w, kòman w fè renmen l, pastè? Kòm ou di aparèy ap kole ak aparèy e ou konn al kouche avè l nan chanm ni, ou gen rezon di w renmen pati l la. Ou gen rezon ou di li gen bèl pati. Ou gen rezon. E si w al dcpj, epi yo ba w karès, w ap pale wi pas. W ap pale, w ap pale tout verite. Ou wè si w al dcpj, yo ba w lanmou. Pase ti mesye dcpj yo m kwè gon lanmou yo bay gason wi. E pa lanmou w ap bay pitit ou a la non, non yon lòt lanmou. M pa konn si se yon chèz yo mete w chita, m pa konn sa yo fè. W ap pale wi. E fò yo fè w pale. Ayiti an antye ap tann repons lajistis ayisyèn pou sa pastè Amel Lafleur fè a. Li gen pri, fò l peye. Mezanmi, babay. Ekskize m si nou wè m enève konsa. Sa k fèt la pa bon, li pa bèl, se pa abitid mwen. A la pwochèn.